Yon gwo big up pou Johnny the Best, Sonson Alexandre ki te poze m kesyon nan kòmantè yo man, ki te mande m kèk bèl grenn pawòl pou yo di yon ti fanm y ap koze oubyen yon ti fanm ki gentan mennaj yo, yo fenk renmen ansanm avè l man, pou yo fè ti fanm sa damou nan yon degre pou l pa ka kontwole tèt li. Baz, kite m di w man, sa posib frè. Anprè nou konnen depi w ap swiv King Love nenpòt kesyon w poze a w ap jwenn repons man, se sa k fè m ap di mesye, nèg k ap poze kesyon yo, gen nèg k ap poze m kesyon sou jou anivèsè fanm, bagay sa yo, m jwenn anpil lòt kesyon mesye, m ap vin ak videyo sa yo, just poze nou pran pasyans man, nou konn sa l ye deja, bagay yo se youn apre lòt li ye man, si n gen kesyon, kontinye poze nan kòmantè yo m ap vin ak repons pou nou, epi si n gon bagay sekrè se Instagram li ye man. Tande ti mesye, nou pa ka ap pran tout bèt sa yo la epi n pa vle di m fè travay la man, just peze bouton subscribe la epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize mete l sou tout, YouTube ka fè w konnen chak lè nou lage yon videyo man. Ou fè l? Ebyen w valide wi frè m. San ke nou pap bliye di yon gran mèsi a chak grenn moun ki deja abòne ok, ann avanse. Yeah ti mesye, bèl pawòl se youn nan bagay baz fanm renmen tande. Men gon jan pou fè l man, e pa sèlman lè k rete w lage bèl pawòl la nan kòlèt ti fanm nan epi that's it. Si son ti fanm ou gentan renmen ansanm avè l, ou ka di l pawòl la san pwoblèm si ke ti fanm sa li cool ansanm avè w. E si ti fanm sa pa cool ansanm avè w, ou pa ka pral di l bèl pawòl, ou pral gaspiye bèl pawòl ou a fanm nan man. Konprann fòk ou wè l merite sa, fòk ou wè l gon apresyasyon pou ou man. E menm si w potko renmen ansanm avè l, fòk ou wè ke ti fanm sa li menm kèlke pa li trè relax ansanm avè w man. Depi w idantifye siy sa yo, epi w ka di l bèl pawòl la san pwoblèm. E lòt bagay ki enpòtan pou konnen baz se ke ou pa dwe di pawòl yo youn dèyè lòt man. Ou ka di l yon pawòl jodi an la, aprè sa, yon lòt lè sanzatann man, ou di l yon lòt pawòl. Men pa ka chak jou ou tache nan dèyè ti fanm nan yon bèl pawòl lajounen, yon bèl pawòl lè l pral dòmi, yon bèl pawòl lematen. Yow, depi w fè sa man, la w ap parèt twò adikte. E m p ap ba w manti man, bèl pawòl yo yo la, se pawòl yo sipoze ye. Yo pa sipoze aksyon man. Ou wè sa m di w la? Lòt pwen ke m mansyone la ki enpòtan anpil, se ke se voye mesaj la sanzatann bay ti fanm nan man. Konprann? E se pa pandan w ap pale ansanm avè l pou w di l li. Di l li sanzatann. Premye pawòl la w ka just di manzè yon bagay konsa. Malgre lemond ap vin plis alanvè de jou an jou, egzistans ou sou tè a ankouraje m anpil e fè m santi se meyè kote a viv. Ou se sèl sous de motivasyon ki pèmèt mwen plis fokis sou rèv mwen yo. E sa k fè m p ap janm sispann mande Bondye pou l toujou pwoteje w nan nenpòt pozisyon ke w ta ye boo. I love you mi amor. Wè ak yon pawòl konsa frè m. Tout bagay sa yo se pawòl yo ye man. Konprann? Se pa aksyon w pral poze pou pral fòse pou montre ti fanm nan ke w renmen l man. Ou just di l pawòl la e li menm l ap chèche nan ou pou l wè èske egzakteman sa w di a li mache avèk aksyon w. E m p ap ba w manti baz, lòske w fin di l yon bèl pawòl konsa w fè l santi ke se paske l egziste ki ankouraje w viv man, ki fè w pa dekouraje ak lavi a. Yow, sa ke ou menm ou di ou santi nan pawòl yo, se yo fanm nan pral santi frè m. Dezyèm pawòl la w ka di fanm nan byen rapid. Pami tout fi ki gen sou latè, ou se sèl grenn fanm lè m bò kote w, m toujou ap imajine yon grenn pawòl ki ka dekri tout sa m anvi di w e fè w de fason womantik, men sorry koz m pa ka jwenn boo. Alò m ap di w gade nan zye m sèlman e ou va wè tout sa m santi pou ou bee. Je t'aime à l'infini ma princesse. Yow, m pap ba w manti frè, m pa ka imajine kòman ti fanm sa pral santi l aprè l fin tande yon bèl grenn pawòl konsa. Men jan m di w la, fòk ou wè ti fanm nan merite pawòl la pou w di l li. Si l pa merite l, just poze w, sere pawòl ou man. Konprann? Pou jere bagay ki enpòtan frè m. E se pa se, e pa fòseman se pawòl sa yo pou itilize. Ou ka eseye chanje mo yo e m pap ba w manti baz, l ap plis nan enterè w man, paske w konnen gen anpil nèg k ap tande vide, k ap gad videyo a man. Yeah, se yon bagay konsa l ye ti mesye. Chaje lòt bèl pawòl toujou. Gen nimewo 3, nimewo 4, nimewo 5 etc man. Men m pa ka bay tout bagay yo nan videyo ti mesye. Si n enterese avèk yo, nou p ap jwenn yo lòt kote ke nan liv sa ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa man. Se yon liv ki 100% malè an sediksyon baz. Si w enterese pou achte l, gade nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a pou yon link. Klike sou li, l ap mennen w dirèkteman kote pou al achte l. Si se Ayiti oubyen Sendomeng, kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade la epi m ap jere w alèz alèz. Pa bliye pafen an, non l se Vayan. Link lan nan deskripsyon videyo a oubyen nan tèt seksyon kòmantè yo. Itilize kòd pwomo KingLove509K epi y ap fè rabè pou ou sou pri pafen an, y ap livre w pafen an lakay ou man. Yeah.